Avan ou jalou moun nan pou siksè l genyen, sonje l gon pri l peye. E l ka peye pri sa an byen ou an mal. E gen moun pri yo peye a se travay ke yo travay. Se nan dezè la yo pase. Yo pase 40 an nan dezè a. Epi aprè yon tan, Bondye fè yo gras. Men anpil fwa, anpil moun bezwen sòti ann Ejip, antre nan Kanaan san yo pa pase nan dezè. On maryaj ou wè k ap byen mache jodi a, yo gen 25 an maryaj, epi w wè y ap byen mache, epi w wè tout bagay, epi w anvye maryaj moun sa yo. Men yo pase nan yon dezè. Ou pa t la, men yo pase nan yon dezè. Men kounye a w gade w wè mesye a byen kanpe, li byen bagay, maryaj li bale, ou santi se nèg sa w ta renmen genyen. Men èske w te pase mizè avè l lè sèvant lan t ap pase mizè avè l? Donk, gon seri de medam kounye a yo bezwen nèg fèt e founi. Se lontan wi, se lontan wi, lontan lè moun te jèn ti, jèn timoun ou bezwen yon jèn ti gason menm laj avè w epi pou n al fè lavi ansanm. Men sèjousi bagay konsa prèske pa pale menm. Se yon afè de nèg tou pare. Fò w konnen gon pri pou siksè a. Siksè li gon pri. Donk avan w jalou de yon moun, avan w jalou de yon moun, chache konnen ki wout ke l te pase pou l rive kote l rive jodi a. E èske ou menm tou ou prè pou pase nan menm wout la? Gen moun ki peye yon pri dans le sens positif. Gen moun ki peye pri dans le sens négatif. Paske gen moun ou gade ou wè ki gen siksè, li peye, li fè des années de travail san ke moun pa konnen pou l rive kote l rive a. Gen moun yo menm, se gwo dyab yo pran. Gwo baka yo pran. Gen moun ki sanble ki gen siksè, lajounen l sanble l ap byen mennen, men nan nwit pa gen lavi. Pa gen lavi. Paske sa k kouche kote l sou kabann nan efreyan, kouche kote l sou kabann nan pa moun. Donk, nan lavi, ou pa janm anvye sò lòt moun, paske w pa konn pri a. Chèzami, gen yon vèsè nan Labib ki di konsa, e kriye avèk moun k ap kriye, e rejwi avèk moun k ap rejwi. M rann mwen kont premye pati vèsè a fasil. Premye pati vèsè a pa gen pwoblèm. Lè yon moun vini, lè yon moun vini, li gen yon moun ki mouri, li trè fasil pou tout moun parèt nan antèman epi pou tout moun kriye. Okontrè, antèman se, antèman gen plis moun ke maryaj lontan. Lè moun ap kriye, tout moun la pou kriye, paske sa fè, kriye a pa difisil non. Kriye a pa difisil. Lè yon fanmi ap byen mache, lè yon fanmi ap mal mache epi gen divòs ki pral mete pye, li trè fasil pou tout moun kriye. Kriye a pa difisil. Sa k difisil la se rejwi avèk moun k ap rejwi. Ou la nan tabènak la, la depi 15 an, depi lè tabènak la fèt la, ou la nan 15 an, eksetera. W ap tann pou Bondye ba w yon moun, eksetera, eksetera, eksetera. Gade, epi gen yon ti sèvant menm, li fèk vini la, ou konprann mwen? Pandan kovid la l debake, pandan kovid la l debake. Li debake pandan kovid li, menm TPS li poko fin klè. Ou menm ou American citizen. Epi kounya frè Mayko parèt avèk cheve boukle, bèl ti gason etc. Sou kiyès li tonbe? Sou lòt sèvant lan. Ou menm ou la w ap tann epi sou lòt sèvant lan, se sou la, epi ou te gentan gen zye sou frè Michael. Ou te gentan wè sou tè, ou te gentan wè ke, dayè kòm misye rele Michael, ou te wè anj Michael ki te desann, li di, "This is your Michael. I am Michael, but this is your Michael." Wi, ou te gentan wè tout bagay konsa. Wi, ou wè anj ki vini, ki mete men w nan men l, epi ou wè yon bag ki sispann lon nyaj. Epi l di, "Ceci est os de tes os et chair de ta chair." Ou gade ou wè Michael avèk ki, ou konprann mwen, kiyès l al wè? Se lòt sèvant lan ki gen 2 mwa, ou konprann mwen, nan kovid la l parèt, anglè l poko fin klè, papye l poko fin klè, kiyès li wè? Se li menm. Epi kounye a se gade w gade w wè maryaj ranje, epi kiyès sèvant la al mande pou marenn maryaj la, ou menm. Oh! Gade, fò gen anpil Sentespri pou kè w kontan nan maryaj la, tande. Ah, fò gen anpil Sentespri. Fò gen anpil Bondye anndan w. Fò gen anpil Bondye anndan w.